Paske m konnen gen anpil moun ki gen anpil bòn ide, men pa gen demann pou li menm. Sa vle di se yon nèg, egzakteman. Tankou wè si yon nèg ann Ayiti ou deside ou di konsa sa ke w vle fè ki inovatif, se yon navèt espasyal ke w vle kreye. Ki moun isit ki pral bezwen navèt oubyen yon bagay. Donk, ya, li ka parèt se pou mache entènasyonal la, men o debi fò w konnen ke ou gon kote w ap kòmanse, se yon machin ki pral deplase dabò. Donk, eseye chèche demann lan epi, ya, li bon. Gon konsèy ou te bay nan emisyon an, ou te pale de yon moun ki vle rantre nan biznis pwodiksyon an, sa vle di men ki etap ke l dwe swiv, ou te pale de crowdfunding, apre sa ou te pale de chèche founisè oubyen moun ki ka mendèv Chin, azyatik. So, m panse sa se yon bèl konsèy. Bay moun yon bagay plis sou sa, sou sa ou te di a. Ok, sa ki te poze kesyon. Ya, egzakteman. Sa ke m t ap pale a, se kòman ke w kapab pase de ide a yon pwodui. Premye bagay la, se ke se pou fè rechèch mache a, jan ke m sot di la. Ou wè èske demann lan egziste. Ou wè si ke m fè pwodui a, konbyen kòb l ap koute, konbyen pwofi ke m ka fè sou li. Tout bagay sa yo, sa vle di ou fè rechèch mache a. Apre sa, ou pral fè yon lòt rechèch ankò, èske pwodui sa li menm li egziste deja? Oubyen èske gon pwodui ki similè a sa ke m pral kreye a? Donk, lè ke w fin fè rechèch sa, ou fin gen repons sa, kounye a la, ou pral antre nan faz ke n kapab rele design, pou design pwodui la, w ap kreye konsèp la. Si se yon laptop w ap fè, ou konnen men ki motherboard w ap mete ladan l, men kisa w ap mete ladan l, men ki pis w ap mete ladan l, men ki sòt de silikòn w ap mete ladan l. Donk, ou kreye konsèp la, ou kreye design la, men ki fòm ke li dwe genyen ladan l. Paske youn nan bagay ki enpòtan se design lan, anbalaj la. Tankou w ap wè Papitos, sa vle di kreye yon buzz akoz de li gen yon anbalaj ki vrèman ekstraòdinè. Donk, sa li menm li trè, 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 trè enpòtan. Donk, lè ke w fin gen konsèp, ou fin gen design la kounye a, sa ke w ap bezwen fè kounye a la, ou pral bezwen kreye yon pwototip pou pwodui a, paske se pwototip la ki pral pèmèt pou teste pwodui a. Èske pwodui a li menm li bon? Èske tout sa ke m t ap atann li menm li bagay? Li ba ou aspè fizik de sa ke w bezwen kreye a de pwodui a. Donk, pou ke ou kapab jwenn, pou ke ou kapab kreye pwototip sa, fòk ou kapab gen yon fabrikan. Jan m te di l talè a, l ap difisil pou jwenn li Ayiti, l ap difisil pou jwenn li Ozetazini, meyè kote a se ann Azi, paske se la ke ya ki gen kè manifaktire nan lemonn antye. Donk, premye sa w ap fè, w ap, jan ke w te di a, tout moun konnen Alibaba, w ap kreye account ou sou Alibaba, paske se la tout manifaktirè yo ye, kot se la ke w ap jwenn yo. W ap kreye account ou sou Alibaba, e ke w te deja genyen konsèp pwodui w la deja, e ke w fè yon deskripsyon. Ou pa pral mete tout konsèp lan, ou fè yon deskripsyon, mete ki pwodui. Ou ale ou fè yon custom offer. Sa vle di ou lanse, tankou se yon appel d'offre ke w lanse. Donk kounye a la, lè ke w lanse l kounye a, kounye a la ou pral jwenn de manifaktirè ki pral di konsa ke m kapab fè pwodui w la wi, men kijan, men kijan, men konbyen l ap koute, men ki bagay, tou sa, mwen ba ou tou sa. Kounye a la ou menm genyen de teknik ke w pral itilize pou kapab seleksyone ki pi bon fabrikan, kiyès ki ba ou a yon pri ki pi abòdab, ki tou sa. Kounye a la, lè ke w fin chwazi fabrikan an, ou itilize de metòd tankou kiyès ki gen plis review, kiyès ki gen 5 etwal, kiyès ki gen plis star, tou sa. Kounye a la, ou lanse. Paske jeneralman, pwototip la, yo pa fè l chè lè y ap fè l pou ou. Paske yonn nan sa k fè yo pa fè pwototip yo chè an Chin, paske moun nan konnen ke si l fè l pou ou, si l mande w yon pri ki egzòbitan, ou p ap fè l. Lè sa li menm li pèdi yon mache, paske si ke li te fè pwototip la byen, demen si Dye vle l ka fè kòmann 10 000, 50 000. Sa vle di l ap toujou bat li redui pou bay pri a pou pou kapab fè pwototip la nan men l, apre sa pou pou kapab fè pwodiksyon an nan men l. Se sa k fè pwototip yo jeneralman ou pa, menm si w gen nenpòt ide crazy, sa vle di w ap toujou jwenn yon moun ki fè l pou ou. Donk, lè ke w fin antann ou ansanm avèk manifakti sa pou fè kreye pwototip sa pou ou kounye a la, yon bagay ki enpòtan kounye a la se metòd de pèyman an. Paske gen anpil fwod nan bagay yo, paske se pa, ou pa rankontre moun nan fizikman, se online ou kontakte l. Donk, genyen de mezi, genyen de baryè ki egziste pou ke w kapab evite ke moun kapab scam ou. Donk, premye bagay la, se pou pran mutual assurance. Sa vle di, se pou toujou moun w ap bay la, se pou toujou di pou pran mutual assurance pou ou. Sa vle di, se mutual assurance lan kounye a la ki pèmèt ke ou peye kòb la men moun nan poko resevwa l. Se lè ke moun nan kounye a la, li livre pwodui a pou ou menm, se lè sa ke li menm li pral resevwa kòb la. Si ke peryòd de tan ke l te ba ou a pou ke w kapab pwodui, pou ke l ta kapab pwodui la, li pa ba li, l ap imedyatman tounen kòb la ba ou. Sa vle di. Donk se pwosesis lan sa. Sa vle di, yn fwa kounye a la ou fin peye, bagay la, ou gen pwodui a, kounye a la ou gen pwototip la, kounye a la ou wè kijan l ye, si gen modifikasyon, ou ka toujou mande modifikasyon, paske toutotan li pa bon, y ap toujou refè l pou ou, ba yon lòt kòb w ap peye pou sa. Donk, jiskaske ou jwenn pwodui ke w te bezwen an, pwodui final la. Donk, apre sa, kounye a la, ou ka lanse pwodui, ou ka lanse sa nou kapab rele yon bulk order, sa vle di yon pwodiksyon de mas an grande quantité kounye a la. Ok, bon bagay, bon bagay. Alò, nou ap jwenn entèvyou konplè an, al sou Facebook, tape emisyon Antreprann, n ap tande Mike Belot k ap bay plis detay sou sa. Epi Papitoz tou. Kounye a, nou rive sou Papitoz. Ok, marketing anraje, Mario sou li, atis Panch ap pale de li, tout moun, lwa nan makèt, chichit, donk bèl bagay. Donk 3 konsèy Raoul ou genyen pou yon antreprenè oubyen yon moun ki vle rantre nan biznis. 3 konsèy pou yon antreprenè, mwen pale rapid. Premye konsèy la se atitid, dezyèm nan se kouraj, twazyèm nan se ladisiplin. Atitid se premye fason ou pral wè bagay yo. Ou ka gen yon vè dlo, ou ka gade vè a, swa li demi vid oubyen li demi plen. Yon aksidan ki rive, ou ka konsidere li, si w konsidere li kòm yon echèk, echèk vle di ke ou kanpe la, sa vle di yon malè rive, yon aksidan rive, ou kanpe la. Li rive, ou kenbe sa ki rive a la, ou kanpe la. Se sa ke mwen menm mwen konsidere kòm yon echèk. Yon fwa ke ou gon, an nou di ou gon chodyè ki sou dife a, ou kite l fè twòp tan, li boule oubyen manje ki ladan l lan boule, ou kite l la, ou tou pa fè manje ankò, sa mwen rele yon echèk. Men si manje sa w te mete nan dife a, li te boule jodi a, demen ou vin konprann ke ou pa dwe kite chodyè a fè tout tan sa sou dife a ak manje a ladan l, donk manje sa w vin fè a pa boule ankò, donk mwen pa rele l echèk, mwen pito rele l yon leson. Donk se vreman posibilite, atitid la se posibilite pou w ka vin aprann de yon bagay ki te pase, yon erè oubyen yon ensidan malere sou li ki te pase, pou w ka aprann de li, pou w ka korije sa nan pwochèn etap la. Le courage se vreman sa ki pral pèmèt ke ou fè day to day la, kòmsi ou fè aktivite chak jou ou yo. Pou chak jou ou leve, ou fè menm aktivite a, pou travay pi plis, pou eseye devlope pi plis modèl biznis ou an oubyen pwodui ou a, sa ou vle fè a. Donk se kouraj ou genyen pou fè. Ladisiplin se konnen kouman w ap jere biznis ou, kouman ou vle ale, sou ki baz, ki metodoloji ou vle ale pou w pa ale nan pran moun fou. Paske an nou di sou kesyon metodoloji a, si w vle ale Okap, chaje fason pou w ale Okap. Ou ka ale Okap nan yon avyon, ou ka ale Okap nan machin, ou ka ale Okap apye, ou ka ale sou bisiklèt, ou ka pran yon bato si w vle. Donk se la metodoloji pou konnen èske se machin nan k ap pi bon pou mwen. Poukisa se machin k ap pi bon pou mwen? L ap pi bon pou mwen pou m rive nan yon tan ke mwen vle rive a, men se mwayen sa mwen genyen tou. Se kòb pou m pran machin mwen genyen. Donk si se kòb ou genyen pou pran machin, ou pa bezwen al genyen pou pran avyon. Donk planifye tan ou an fonksyon de sa ou genyen kòm kapasite, kòm mwayen nan men w pou w ka rive kote w vle ale a. Donk se vreman sa nou rele metodoloji e la disiplin pou w ka rive nan sa ou vle fè. Ok, ekselan, ekselan. Epi katriyèm antreprenè an, Maxime Daniel Etienne, e Ti Landeng, kòman? Bon, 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 ok. So m te nan yon seminè avèk Maxime. E nou an pasan m ap di Maxime se ansyen pwofesè mwen. So, e se toujou yon onè pou Maxime toujou ap di sa, so m gentan di sa anvan, anvan li di sa, m di sa anvan. Donk Maxime, 3 konsèy pou yon moun ki nan biznis deja, oubyen yon moun ki vle rantre nan biznis ke w ka ba li. M konnen ou gen emisyon Antreprann, ou gen lòt biznis tou, men emisyon Antreprann se youn nan biznis ke w genyen ki ap bay rezilta ke plis moun konnen. E ou gen anpil temwanyaj tou. M sonje premye fwa w lanse emisyon Antreprann, m te avèk ou. So, anpil istwa. Donk, 3 konsèy Maxime pou yon moun ki nan biznis oubyen ki vle rantre nan biznis. Rapidman, sa mwen menm konsèy mwen bay? Se w ap pran ti papitouz. Ou ka di yon konsèy manje papitouz. Manje papitouz. Konsèy mwen se pou moun ki pral antreprann yo. Premye bagay m ap di se venk pè la. Gon pè kay anpil moun, se yon bagay ki nòmal pou pè antreprann, pou pè pran risk. Gen de moun natirèlman ki septik, gen de moun ki natirèlman riskofòb. Pa pè pran risk, pa pè, pa pè bat ou venk pè ki lakay ou a. Si w vle reyisi, se pa kanpe, si w vle ale, pa egzanp, ou vle ale Petyonvil, pa sèlman kontante w pou di ke m anvi al Petyonvil. ou wè Johnny al Petyonvil, m ta renmen al Petyonvil, fè premye pa a, kòmanse soti kot anndan lakay ou a, kòmanse pran lari a, e w ap monte Petyonvil. Venk pè sa a epi fonse. Sa se premye konsèy mwen. Menm si w pa jwenn machin, menm si se apye, w ap rive kanmenm. Se youn nan mwayen yo. W ap rive kanmenm. Dezyèm bagay se antoure w de moun ki, m pral pran egzanp ki senp. Si w vle konn vole, ou pa ka fè zanmi avèk kabrit. W ap fè zanmi avèk èg. Èg la ap montre w vole, w ap vole lwen. Antoure w de bon moun nan pou bat ou yon bon mentò. Epi twazyèm bagay m ap di se pa janm bay vag, pa janm abandone. Donatune se yon pongongon, m pa janm bay vag. Jan m te di l deja nan yon emisyon deja, gen anpil moun ki te renmen pati sa. Si la, si w kòmanse tankou fè yon bagay, ou kòmanse fè yon bagay, ou jwenn obstak, kontinye pèsiste. Lavi a ba w do pa egzanp, pa kwaze bra, lavi a ban m do non, peze dèyè l ap voye kado kanmenm. Pa janm bay vag, Donatune m se yon pongongon, e m pa janm pèdi, m se yon ganyan. Paske mwen m se yon pongongon, m se yon vrè pongongon, m konn sa m vle. E jan m te eksplike l nan plizyè emisyon m fè deja, metòd smart, avèk yon metòd smart, w ap atenn objektif ou kanmenm. Pa janm bay vag, pa janm abandone. E depi w abandone, w echwe. W ap ou echwe. E si w ta vle bay vag, sonje poukisa w te fè premye pa a. Pa janm abandone, pa janm bay vag. An rezime, mwen se tout sa mwen, 3 konsèy sa yo m ka bay, men si m kontinye pale la, m ka fè 3 zè. 3 zè tan, wi. Pa Fò m di nou ke Maxime, chak dimanch, 6 è, 9 è, fè 3 zè tan, alò e pa chè pale, men 3 zè, li fè 3 zè tan pale. Sa rive m fè 2 fwa, 2 fwa m fè 3 zè tan pale pou kont mwen. So l abitye ak sa. Donk, yon fason pou yo kontakte w, malgre yon fason pou yo kontakte w, Papitoz, Maxime, epi apre sa m ap bay nou enfòmasyon an. Pa bliye si w fèk branche, m envite w pataje live sa, ok. Jan m toujou di l nan videyo yo, mesaj w ap tande an oubyen videyo w ap tande an, mesaj lan ka pa pou ou, men si w pa pataje l pou moun li ye an, ou p ap pèmèt li tande l, ok. Donk pataje l pou moun ki bezwen l lan ka tande l. Yon fason pou yo kontakte w Louko. Alò mesaj la, pataje l. Pataje l. Papitoz la pataje l. Wi, wi, wi. Mwen Papitoz an byen pou kont mwen. Bon, pou kontakte m se 43 58 42 25. Email la se liebman 1 a commercial gmail point com, L I E B M A W N 1 a commercial gmail dot com. Mwen menm, kontakte m w ap jwenn mwen sou Facebook, Mike Bello, epi tou ou ka jwenn mwen sou LinkedIn, sou Mike Miskael Bello. Epi tout non yo nèt. Ok. Donk vrè non an se kisa? Se Miskael. Miskael, ok, ok. Men bokou plis moun konnen m sou Mike, paske se plis fasil. Donk, ya, paske se de prensipal fason ke moun ka kontakte m. M te renmen pati sa kote ou te di lè w te Taywann epi Taywanè yo pa t ka di Miskael so. Egzakteman, chak moun ban m yon non. Gen moun rele m Michel, gen moun rele m Machel. Chak moun ban m yon non. Jan yo santi l la. Egzakteman, paske li difisil pou pwononse. Il sifi ke yo li l. Yeah. Men dèfwa moun ap rele m tou, m pa konnen si se avè m se moun nan ap rele. Lè sa twò festif. Yeah, m pa konnen si se mwen moun nan ap rele. Donk, yeah, m senplifye l pou mwen. Yeah, se. Ok, ekselan, ekselan. Ou ka kontakte Papitoz sou rezo sosyo yo, Facebook, Twitter, Instagram, Papitoz Chips. E ou ka kontakte nou tou pa de nimewo telefòn e yon adrès email. Nimewo telefòn nou se 37 57 01 28 e 42 15 01 28. Epi adrès email nou se papitoz pwen enfo a komèsyal gmail pwen kòm. Ok, bon bagay, bon bagay. Maxime. Se byen malere ke m pa gen 3 zè tan pou m pale. Ah, paske w t ap pale. Ou t ap bay nimewo. Non, e pa pou nimewo sèlman, pa egzanp, m anvi poze kesyon toujou. Pa egzanp, m ta pral mande, ban m kòmanse avèk Mike, m ta pral di Mike, malerezman nou te bliye pale de, kòm se nou 2 ki te fè Solopèk la, nou bliye pale de Rotation Wendy a. Egzakteman, malerezman. Moun se moun Okap wi? Ya, moun Okap. Moun Okap sèlman. Semèn sa a, mwa sa a, se moun Okap sèlman. Ok, m te bliye poze Raoul kesyon sou Papitoz la, pa egzanp, sachè sa yo, yo resikle yo, sitou pou lekòl yo. Ki konsèy li ka ba moun? pwoteksyon anviwònman, paske lè w antreprenè, ou sipoze yon responsab. E nou konnen trè byen ke li pa pral, li pa byodegradab. L ap pran anpil tan nan anviwònman. Malerezman, m pa t gentan poze kesyon sa a. Yon lòt fwa ankò, n ap poze l kesyon. Kòm nou di w, li tou la, nou poze l kesyon an, l ap tou reponn avan m pa reponn. Ok, sou kesyon anviwònman, anviwònman se youn nan sousi ke nou genyen, se pou sa nou eseye o maksimòm si posib ke sachè pa tounen paske yo pa byodegradab jodi a. Yo pa byodegradab, se te yon chwa pito ekonomik, paske pou demaraj nou, nou pa t ka kòmande de anbalaj byodegradab. Men se deja yon eleman ki nan pwojè nou pou nou travay pou nou ka gen de anbalaj byodegradab ki ka fè ke nou poze mwens mal a anviwònman. Men anbalaj sa nou genyen jodi yo, nou eseye retrase yo le plis ke nou kapab, sitou nan lekòl yo, paske nan lekòl la li pi fasil pou retrase de sachè pa two sou resiklaj, alòske nan lari a li pi difisil pou fè resiklaj. Se pou sa, yon opsyon byodegradab ap pi bon pou nou e l ap pèmèt ke nou bay satisfaksyon. Ok. Mwen. Ou gen yon kesyon pou Mike, wi? Non, an atandan, kòm se mwen k ap konkli, ban m kontinye. Wi. M remake tout antreprenè m resevwa nan emisyon an pa janm renmen bay chif. Eksepte yon sèl antreprenè ki te bay chif. Florida, achte la. Egzakteman. M pa pral mande Mike aktyèlman a konbyen kòb ke Solobeg ye, paske li poko vrèman ap fè kòb. Men nan 5 an, konbyen chif, konbyen zewo ou panse w ap gen dèyè 1 an? 5 an? Dèyè 1? Yon 6 zewo, yon 7 zewo? Yeah. Paske nan son konpayi nan 5 an ki pou jenere milyon dola. Vwala. Paske, yeah, paske sa ki nou fè, pa bliye ke mache pou Solobag la li vast anpil. Paske Solobag, demann nan pa sèlman pou Ayiti, se yon demann pou Afrik tou. Sa vle di, nan 2 zan nou konte rive sou mache Afrik la, kòm si nou fin satisfè mache egzakteman mache a, mache ayisyen an. Si nou pral sou mache afriken an tou. Epi tou se pa sèlman pou mache afriken an, tout peyi devlope yo tou bezwen Solobag. Se sa k fè nou devlope bagay sa nou di 2.0 a, se aplikasyon. Paske nou vize mache, mache ameriken an, mache moun k ap al camping, moun k ap al hiking, sa vle di, paske jeneralman moun sa yo prale nan dè rejyon off-grid kote ki pa gen kouran, pa gen elektrisite. Donk, konpayi konsa la trè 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 itil, sa vle di nou vize moun sa. Sa vle di se yon konpayi ke nan 5 an. Yeah. Ok. Bon bagay, sof ke nan 5 an l ap jere milyon. Gen yon pakèt kesyon m pa gentan poze. Sa se yon dezyèm vèsyon antrepriz la kontinye la toujou apa de konsèy yo. Lòt kesyon m ta pral poze. Èske ou pwoteje Solobeg pou lòt moun pa kopye l oubyen pa egzanp m te voye yon link ba ou, m pa konn si w te wè l, èske w fè swivi avèk link sa? Pa egzanp de moun mwen ki fè prèske menm bagay avèk Solobeg. Èske nou pwoteje Pa egzanp, nou gen, ya, nou gen patant, tou prè patant nou fè a se yon patant nou gen Ozetazini, nou pa gen yon patant an Ayiti. Men sa fè nou fè yon patant nan Ozetazini, pou rezon teknik. Donk, paske, jeneralman, anpil peyi siyen konvansyon, kòmsi sou dwa dotè ansanm avèk Etazini. Sètadi ke li plis, lè ke w gen yon patant ki soti la, li plis fasil pou w kapab fè a di yon moun ki kopye sa w fè a jistis, di nenpòt moun gade sa, nenpòt moun li, paske ou konnen Ozetazini, wè, tout bagay. Donk sa vle di si ke ou bon pou fè yon patant Ayiti, l ap kòmsi, l ap kòmsi pwisans lan ap yon ti jan fèb, trè fèb, trè fèb. Donk sa vle di, pou rezon teknik, se sa k fè ke nou gen yon patant. Men jeneralman patant yo se pa yon bagay yo fè jodi pou demen. Se yon sòt de pwosesis li ye ki pran kòmsi plizyè mwa, men nou di sa pwosesis la li menm li ap pran. Ok. Bon bagay, sof ke m pa pral kontinye poze kesyon toujou. Paske kòm se. Anpil kesyon. Ah monchè, m p ap kontinye poze kesyon. Nimewo de kontak mwen, tout moun konnen se 31 87 12 54, sa yo ka jwenn mwen sou WhatsApp, sou SMS, menm apèl tou. Epi 43 89 58 36, sa se pou moun ki gen natcom yo. Osi senp ke sa, m toujou sou Facebook, Maxime Daniel Etienne, nou gen emisyon pou jwenn. Sa avèk plezi ke n ap rejwenn nou, jan n toujou fè l, menm si 1 è, 2 zè di maten, nou toujou disponib, nenpòt moun gen kesyon rele m. E pou kantite moun mwen k rele m semèn sa yo, m gen enpresyon si m te kandida, m mande si m pa t ap tou prezidan. Antouka, se byen. E m te kontan avèk nou mesye. Alò, youn nan bagay nou manke, alò, moun ki branche yo, m ap di nou ke jodi a nou gen gason sèlman, men nan jou k ap vini yo, lòt dimanch, m ap toujou. nou fè live sa yo, n ap gen fi. Ok Maxime, so travay sou sa. Nou gen fi deja k pase nan Nou gen fi, nou gen de fi, de antreprenè ki pase deja. Pa egzanp, Patricia Malbranche avèk, m pa sonje non madam nan, men nou, li t ap pèmèt tout Joanne, Joanne. E n ap gen Deborah trè pwochènman. E n ap gen lòt envite, pa egzanp, m konte envite yon moun ki nan maketing, k ap pale sou enpòtans maketing genyen nan yon antrepriz. E nou pale de kontabilite tou. Nou gen anpil bèl emisyon ki nan pwogram yo deja jiska jis pou fen dane a. Tout moun rete branche, n ap jwenn anpil bèl bagay. Epi, se yon plezi, wi. Nou toujou la pou n bay konsèy. Ok. Donk, m salye nou tout ki te branche, e anpil konsèy, e chak moun sa yo te pale an, yo pa ap fè teyori non, men yo ap viv yon bagay ki pratik. Donk, yo pataje yon bagay ki pratik avèk nou. E yè si w te branche nan seminè m te fè an, w ap wè mwen pale de konekte w a moun ki fè sa w vle fè an deja. Ou konprann? Donk, sa ekstrèmman enpòtan. Donk, yo pataje anpil konsèy avèk nou. Ann toujou rete konekte, pataje live sa. E m remèsye tout moun ki te branche yo. Mwen reponn rès pati quiz la, n ap kite pou mwen. So, n ap pataje, n ap kite sa. Ok, donk m ba nou randevou pou yon lòt live. Epi, ann nou avanse. Jan m toujou di l nan live yo, wè, yo gentan ban m pa pito, jan m toujou di l nan live yo, pa bliye, si w, menm si w ta pèdi tout sa w genyen, menm si w ta, tout moun ou genyen ta abandone w, si w toujou gen lavi, ou toujou gen rèv ou yo, e si w toujou gen rèv ou yo, li pa janm twò ta pou w rekòmanse a zewo. Donk, m ban nou randevou pou yon lòt live, pou yon lòt live, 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 ok, e a la pwochèn. Bye bye, salut mesye, Papitoz, Loco, Maxime. Pa janm bay vag. Ok, so, m te kontan avèk nou, m avèk anpil antreprenè. So.